gen djòl. Yo fout gen djòl. Talè, talè. Kanpe la, kanpe la. Tankou ou menm, èske figi moun ou pa respekte nan kanton an? Moun k ap dirije latè konnen se mwen m ye. Ti zonbi mal, ti zonbi a tèlman ridikil mesye. Anfen, mwen wè zonbi sa lakay mwen, li fè m fè anpil rankont ke m pa t dwe fè. M byen kontan m kwaze avè w la. M byen kontan m kwaze avè w la. Lakay w m ta pral la tou wi. Non. Ou pa ka di lakay mwen, mwen ki ta pral lakay ou. Ak Sentespri, rann mwen. Sa w ap bezwen. Ebyen misyon w fini, w ap mouri. Se nanm ou ki pral libere zòn nan, ki pral libere payen yo. Se sa mwen t ap di w, sèvitè, ou gen pou mouri, men nanm ou li va rete pou sèvi zòn nan. Men gen yon bagay ki pral pase nan zòn nan. Senyè, tout glwa se pou ou. Wi Kandjo, wi wev wev. Kandjo pa konnen misye di lap vole avè nou. Mali, Mali, kraze sou djòl ou, kraze sou djòl ou 7 fwa non Mali. Èske ou konnen Wev ka fè aksyon sa? Hein? Bon Kandjo, Wev di konsa ou menm e visye w ye tout jounen w ap manje lakay li. Mali, dèfwa lè yon moun gen yon bagay pou di, fò w gentan wè travay sa pa bon. Sa vle di e ou k ap vekse m la, e pa Wev non. Èske ou konnen e visye m ye? Hein? Ou pa ka rete Ou konnen e visye m ye? Kandjo pa ka rete w ap di, Wev, Wev, Wev ka vole avè nou. Sa te Wev la Kandjo? Non, sa k pou nèg la ou sipoze pale l. Si nèg la se yon gwo malfektè li ou sipoze di l. Fò di l wi. Men misye pa ka di l pi gwo malfektè pase nou Kandjo. Misye, fò w bliye tou. Si se ou menm senpleman Wev gentan vole avè w deja wi. Kandjo, èske w pa konnen m pi fò pase w Kandjo? Ou pa konnen m pi fò pase w? E lòt jou la, depi sou ti katkat m nan malfektè, de m nan vant manman m, lwa reklame m wi Kandjo. Men e lwa al achte an sou wouj wi. Ou pi gran pase m? Èske ou pi gran pase m? Menm ke m pa pi gran pase w. Mali, m konn wè jou anvan w wi. M wè jou anvan w wi. Hein? Rele lè koupab yo tande son twonpèt la, amèn. Yo rele pou montay yo kache yo. Yo kriye. Ou pa konn sot. Ti gason m, ki kote la? An nou jaden m pral gen de lam nan m pral met poze. A, enben, kòm m vini, nou pa bezwen dal de lam nan, non, n ap tounen lakay. Kòman w ye menm? Kòman jounen an te ye pou ou? A, tèt chaje, kòman madanm nan ye? M konn kisa pou m fè pou m vole wi. Si m tonbe nan yon kafou la yo di m pa ka pase. M konn kisa pou m fè pou m disparèt wi. Kisa w fout konnen hein? Se mwen k ap fout mwen kèk ti kou. Mali m pa nan kaka non. Kandjo, Kandjo, kounya la ou vle di w konn domèn malfektè pase m Kandjo? Mali wè si se pou sa w vin nan mèt. Vle ou non pou mèt fout pou mèt fout. Ok, Kandjo kòm e gran frè m ou ye nou pa ka nan kont. Kounya sa Wave fè m yo, yo fè m mal Kandjo nan mouda Wave nou prale tèt dwat. Men, kisa w gen a ti pwason? Hein? Kisa w gen a ti pwason? Ti pwason, ti pwason menm, ti pwason parèt, oh, Mali, sa w konnen m gen, oh, on ravèt, de ravèt k ap goumen nan yon kras graten matant mwen ban mwen, e sa k fè m ap rele, m fout misye de frèt, misye di o djòl li santi, o djòl mwen santi, djòl li santi. Ou pa t ka fout tou kase kou li, lobo a? Ou pa t ka kase kou li? Hein? Non, ou konn misye. Si ti pwason wozè li di djòl ou santi, djòl mwen fout santi tou. Hein? Sa k fè m pa okipe misye, m konn djòl mwen gen ti sant. Depi w nan malfektè, w pa renmen bwose, m konn sa. Men Mali, ou pa ta kite moun ki pou di djòl ou santi tou non, Mali. Kandjo, m konn djòl mwen gen ti sant, men sa m konnen m ap fè pou misye, sa k fè m pa tou fout vole avè l. M tou di l sa, ou konn mwen menm nan malfektè m gen kran. M di misye. Monchè, m te bezwen m fè yon ti pale avè w. Ou chita nan ti gason. Ay, yo pa kraze flè a. Monchè, pitit gason mwen, e konnen se pitit gason mwen ye, e konnen, alò, nou gen pou nou an misyon, paske nou gen pou nou kite isit, men m kwè lespri m l ap la, menm si w pa ta wè mwen, men m kwè lespri m ap la avèk ou, pitit gason. Wi. Paske misyon sa a, se pa mwen ki deside l. Senyè a la, li fè apèl mwen pou misyon an. Sa vle di mwen gen pou mwen kite isit, pitit gason, pou gran timoun. Lè w ap kite isit, ki bò w ale, papa? Bon, pitit mwen, m panse gen bagay e pa chache konnen l plis, dakò? M panse kite sa fèt jan w wè l fèt la. Dakò, pitit gason m? Wi. La, se pa nou menm ki vle li, men se konnen se Bondye ki vle sa, nou oblije. Paske zòn nan fin peri, pitit gason m. E mwen gen pou m mouri. Si w mouri, papa, ki bò w ap lage? Pitit gason m. Ala jiyè lò, kou ka mouri. M panse se pa mwen ki ta vle li. E se Bondye ki vle sa. Pa gen lechwa. Antre anndan non, pitit gason m. Antre anndan, al repoze w, dakò? Ap fè yon ti poste deyò a toujou. Nou ka reflechi kèk bagay. Wi. Oh, se yon fatig. M pa byen non. M pa t konn konsa non. Se ti m pa byen non. Bon, pandan ti gason an antre anndan, m fè yon ti bagay kò m la. Fè yon ti repoze paske anndan tèlman fè chalè, si m antre anndan la, m pa byen. Pa byen kò m atè a la. Ouf. Yon ti chalè, poze m la. Sa k fè m pa fout tou vole avè l, Kandjo? M di misye konsa, e paske m konn ou fè zòye, menm ko wè vye malfektè yo bay pou Èv la. A fout fon bagay la, ou ka parèt ou di Mali, m wè w epi sa k pi mal la, sa k pi mal la Kandjo, e ti pwason e sa k fè bagay ti pwason an pa fout fè m mal twòp, e li menm k al di m Wave al vòlè zonbi m nan wi. Oh, li travay wi, li travay men ou bò tou, ou pa, ou pa, gade wè, m met nan bòl li wi, gade wè, li vin lakay la, m apèn te nan avè m dòmi, m te manje yon labouyi, tout kras labouyi kole tout bò djòl mwen, m pase tout wè. Api apèn map soti m pa konn si l te la. M souke djòl mwen, koutouk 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 koutouk, ou konnen mwen se a dwèt mwen m bwoche. M annik fout nan figi. Kandjo, Kandjo te ka tchwe nèg la. leve mò, Kandjo. A san djòl ou sèlman ou pale mò a obeyi, Kandjo. M di, m pa fout nan kaka non. M pa nan kaka non. M di tout jwèt se jwèt pa la. M konnen djòl mwen chanje. Men ou pa gen dwa di m li. Pa fout di m li, e frè m ou ye. Tout sa k rete, non, anben, Kandjo, ou pa konnen tou, depi yon bagay ap pase nan fanmi, ou pa di fanmi, djòl ou santi, lè yon lòt moun al di l, w ap wont. Men depi m gentan di w djòl ou santi, w konnen, m gentan mete w alèz, Kandjo. Kounye a, ou pa fout, lè moun di l ou pa wont. Ou konn kote nou pral la? Èske ou konn kote nou pral la? Ah, nan mouda w e vre kòman si m konn kote nou pral. Dat w ap fout fè pale anpil la, mwen, nou te dwe gentan ale wi. Vwala! Vwala! Gad pouvwa w gen, ou gen djòl santi. Karina, Karina. M pèdi papa m. M pèdi papa m. Men talè a papa m ap pale avè m, m vin la menm mwen. M tchouke papa m, papa m. Byen mwen. Mwen menm ke m konnen pa m nan pa fin bon, e de nou pale sou l sèlman nou fin avè l wi. M pa okipe w non. Paske si m okipe w nan m ap fout sèk boutèy bòdè. Pa fè, ann ale Kandjo. Fout pran devan, fout pran devan. Men tonnè kraze mwen. Ou wè zonbi malou sa m pral dèyè a. Premye m pa vin avè l, m ap fout vin avè l. M ap fout vin avè l nan bout jou pa m. Kandjo ann ale monchè. E talè. E M gon zonbi anndan wi. M pa kwè pòt la fèmen non. Anben al fèmen pòt la Kandjo. Timoun isi sou moun. Yo ka ale, yo ya gade. Kandjo fè rapid. M ap vini, m ap vini. M gentan fè. Pòt la te ouvè vre. Timoun isi yo fèzè. Kandjo ou gen zonbi anndan, mwen menm depi avanyè jaden m yo sal ou pa prete m li Kandjo. Ou pa fout gen poud, m konnen w gen poud. Kot ti kiyè poud. Anben ti zonbi m tchwe a, m pa di w avè l m tchwe. Ti zonbi k rele Malo a misye vòlè l Kandjo. Tcheke m, tcheke m, m ap ba w de kiyè ankò tande. Tcheke m, tcheke m. M gon zonbi anndan la, li rebèl. Touche latè, konnen se mwen m ye. Ti zonbi mal, ti zonbi a tèlman ridikil mesye. Anfen m rive a zonbi sa lakay mwen li fè m fè anpil rankont ke m pa t dwe fè. Tèt chaje, ou konnen lè w annafè. Fè zonbi kanpe la. E! Fout kanpe la, ti malfektè sal. Kanpe la. Fout kanpe la. M pa t fout di w m ta pral dèyè ranfò pou ou. Èske m pa t di w sa? Ou ta pral dèyè ranfò pou mwen. Fout fèmen djòl ou. Se mwen k mèt isi. Ki derespektan w fè la? Zonbi sa e ou te tchwe l? Wi, pou wè mizè m pase wi. E misye k chèf ou kounya? Bon ou konnen, e fout frè m ou ye. Pa fout boure dan sans ou nan bagay konsa. Sa nou ka fè avè l? Sa nou ka fè avè l? Fè l. Paske misye frekan mesye. Talè, talè Kandjo. Fwote djòl ou atè. Talè. Pa janm di kaka konsa ankò. Ou konn lè w pral fè operasyon Kandjo, fò w fè moun nan depan. Ou wè èske w pa fout ba nou zonbi a? Se m pa donn okenn zonbi non. N ap tchwe mwen m ap leve. Gad yon malfektè sal vòlè mesye. Hein? Frè kraze m. Nenpòt vèy ki gen nan zòn nan, m deja konn se nou ki tchwe l. Mwen m ap leve tout mò yo nèt. Premye malfektè mwen ki jèj konsa wi. Je chèch wi. Je chèch wi. Papa yon fò di malfektè, nou malfektè. Kandjo talè. Men se pou sa nou kanpe m la? Fout pe djòl ou. Fout pe djòl ou. Pe djòl ou. Se Nikola w tande wi. M redi tchwè a se Nikola. Men m leve tete goch mwen devan w di l pap ban mwen. Wi, wi. Rale chèman, rale chèman. Ok, w wè m pot Sen Nikola plet pou ou. W ke m mande Bondye. On machin pase sou fyèl mwen wi. M mande Bondye batiman kraze m wi. Louki. Kote w sot la menm? Ou konn sa k pase? Ou konn kiyès ki touye papa w? E se 3 malfektè yo t mennen ansanm yo touye papa w. Se Wave, Ti Kandjo epi Mali. M pa konn anyen non, paske papa m te nan Bondye, m pa konn si se pa pou Bondye t tchwe l, m pa konn. Mwen m di w se 3 malfektè sa yo t met ansanm ki touye papa w, w ap di m se nan Bondye. Se levanjil papa m te ye. Depi w pa ban m zonbi a, Wave ou pral konnen talè. Kenbe. Kenbe sa nan kòlèt ou. Gen granmoun isi. Kraze l. M pa konn se malfektè k tchwe l, m pa konn se Bondye k fè l. Lòt jou m bare nèg sa yo k ap pale ansanm, sa di se yo touye l menm, ak pwòp bouch yo. M pa konnen, antouka, m ta pral kot tonton m nan, konnen la m dòmi, la m manje, m pral fè evanjelis, m prale m dòmi. Ebyen, sa nou di la, fò chache yon revanch pou papa w wi. Ah, ok. Wè kaka mesye. Wè malpwòpte. M di grimas la konsa se nèg yo touye papa l. Pou l ka di men sa l pral fè. Pou l ka pote bay nèg yo. Kounya la, li di konsa se Bondye ki touye papa l. E mwen nan zòn sa a mwen menm. Se sof mwen sa p ret nan zòn sa. M ap fè youn touye lòt. Apre mwen, pa dwe gen yon lòt moun ki ret nan zòn nan. Oh! Mani! Kanjo! Mani, gad kote m ye. Ponyèt wi, ponyèt wi k mete nou la, ponyèt! Kanjo, si e pa devosyon w fè a la, ou e pa la avè nou wi. Enben, vwala Mani. Ebyen se jodi a m ap konnen ke m pral nan mouda dyab sa, pou m fè dyab sa konnen pou m fout li 3 kalòt. Mesye Ti Kandjo. Konpè, konpè, konpè frè mwen, monchè o, m pran kou wi. M pa kwè ou wè sa w fè a non. M pa kwè ou wè derespektan w fè a non Ti Kandjo. Monchè depi lè w fin frape nou nan kafou a, m santi tout anndan m krake. Mwen m tout rèv mwen se pou m wè m tounen nan pye dyab sa. Pou m al mande dyab la esplikasyon, lè m t ap pran bra yo kote l te? Kote l te? Ti Kandjo fò n al nan pye plak ata pou n al mande l eskiz pou frekan nou fè avè l la, sa k fè vye Wave frape nou Ti Kandjo. Men, ti sa m te fè a la tou, li pa sipoze kite Wave krabinen m konsa non. Hein? Paske m te fè yon ti frekan, li te di m fè tèl bagay pou li, ay, e pa tout moun ou ka tchwe nan bouk la. Li te di m. Kè m tèlman fè m mal pou Wave, gon kote m gon dènye kou wi Ti Kandjo, e paske m wè Wave gentan fout yon kout mouchwa w tonbe, si m fè dènye kou a m disparèt kite w Wave ap krabinen w nèt. Enben, e paske frè m ou ye tou wi. Yo douche manman depi li toujou san zo. E sa k fè m dakò. Si m te yon lòt ti valpa, yo t ap gentan ale kite m. M byen kontan se wout malfektè menm jan avè m. Anben, Ti Kandjo, sa pou nou fè la? Nou pa gen rete pou nou fè. Fò n al kot pitit pastè a. E nou, ou di gwo koze wi. Men, nou gentan fè twòp tan nou pa leve pastè wi. Nou gentan fè twòp, nou gentan konnen kiyès ou vle nan bouk la wi. Ou konn gen ti tripotay nan zòn nan tou Kandjo. Fò nou veye agoch adwat wi. Non, pa gen moun kote nou ye a la, m pa kwè yon moun ta frekan pou l ta sou moun, pou l ta pase la, hein, pou l ta pase la. Men fò nou leve pastè, fò nou leve pastè menm lè pastè pa nou ki. Tonnè kraze m Ti Kandjo, nou tchwe pastè. Kounya la ou pral kanpe ou pral di nèg ki fout baw fè misyon ou pral di epa ou k fout tchwe pastè. Non, non, fò nou gen la rekonesans paske si m pa tchwe pastè m pa ka di mwen tchwe pastè. Anben bon nèg a baw fè misyon an Ti Kandjo fò di e ou. Se nou touye pastè. Ki koze? Ti pwason kote w sot ou vin la ti pwason? Cheri. E pa depi avan yè swa, depi lè m sot lakay ou a m pa janm wè w ankò. Konnen m pa prèske chita, m pa prèske chita. Depi m te di w lè w prale lòt bò a fò w fè m konnen. Ou pa ka annik rete w al lakay m konsa, m pa vle l. Poukisa w pa vle l? Imajine w. Ou di m se mwen sèlman w genyen. E ki pwoblèm sa ap genyen si m vin lakay ou san m pa avèti w? Non cheri, li p ap bon. Lè w ap vini fòk ou di m paske dèfwa m pa lakay la. Cheri, m pa ka nou pa. Ou ka panse m lakay la epi m pa lakay li. Si m pa w lakay ou m ap tounen paske m pa ka nan bagay sa. Ou wè gade, m p ap ba w manti. Ou wè si se pou fi m pa san pou fi. Men wè ou se sèl fi kòmsi sa mwen santi a diferan de tout lòt yo. Men cheri l ap enpòtan si w pral lakay mwen. E sa k fè ke m pa vle kite okenn espas, m pa vle bay pyès tan lib kòmsi pou yon lòt ta apwoche paske m p ap kite w ale franchman. Enben e sa k fè m di w lè w pral lakay mwen fò w di m cheri, ou pa ka annik leve yon bon maten pou w annik rive ou ateri lakay mwen, li p ap bon fòk ou di m. Ou annik rele m dayè ou gen nimewo telefòn mwen, e poutèt sa nou gen telefòn non cheri m ap vin lakay ou wi oubyen non. Oh. Men si m al fè w sipriz. Ah cheri. An pasan bebe ban mwen foto nou te fè avan sa. Sa gen nan foto sa la? Jan mwen renmen foto sa konsa. Oh nòmal paske imajine w aprè travay sa nou te fin fè a. Ou bezwen foto? Ou bezwen foto? Ou foto? E nou tande yo di nou touye pastè la, nou di nou pral lakay pitit pastè a pou nou pale a misye, paske nou konnen misye k ap viv pou kò l. Li pral Non, tande, pandan m ap vini an, mesye, m tande nou di konsa, se nou touye pastè. Ou wè kaka? Ou wè kaka? Ou wè, e sa k fè lè timoun mande bonbon fle, yo ba li nan pla men tou cho a. Tou cho, wi. Kounya, lè ou pral tande, yo pral di w malfektè. Ti Braso deplase w la. Gade yon derespektan. Men mesye, m kite nou ale. Fout deplase w fout di w wi. Si e pa fout timoun bò lakay mwen w ye, m pa fout rekonèt ou. M gentan fout ou yon patante la wi. M pa nan kaka non mwen menm. Gade yon derespektan. Li vini pou l mete nou an je nan bouk la wi. Yo tou de y ap fout nou non deja wi. E, wè sa Ti Braso ap fè a la, Kandjo. Gade yon derespektan. Sa Ti Braso ap fè a la, Kandjo, fò nou ba l yon bagay kenbe nan pla men l wi. Si n ap gad Ti Braso a jwe konsa, Kandjo, nou p ap janm anyen nan bouk isi non. Li tande wi. Ou fout wè l ap vini. Ou fout wè fasil. Poukisa w pa t fout fè m sin? Hein? Ou pa t fout fè m sin? Kandjo, e bay ou e ki frape m nan pwen tèt mwen, m pa menm wè si Ti Braso ap vin dèyè a non. Wè kaka. Kounya la, nou pa fout mele. Jan Ti Braso pale. Hein? Jan Ti Braso pale. Kandjo, pa gen reta non. Sonje m di w, nèg a fout ba w fè yon misyon. Papa al di e pa ou k tchwe pastè. Mwen gen talan pou l tchwe pastè. M pa ka di w pa gen talan. Pastè pa ka mouri pou kò l non. Hein? Pastè pa ka mouri pou kò l. Si pastè mouri, se ke gon bagay ki dèyè. Ah, w pa gen talan sa mon. Menm Wave la ap imajine l ap di e nou k gen pwèt ki tchwe pastè. Ann ale, Kandjo. Antouka, ou di m pou m di Ti Joje mwen tchwe l. Mwen, antouka, m ap di. Men m pa fin konfime non, m pa t met anyen pou pastè non. M pa t met anyen. Anben, si w pa ka di e ou tchwe l, di fò w la tchwe l. Mò pa fout gen kou. Ou te ranpli misyon an pou m di e ou tchwe l la. Bon, e mwen k tchwe pastè m, Kandjo. Sa vle di m potko vle di w sa, mwen k tchwe pastè wi, Kandjo. M pa t konnen w te gen ponyèt non. Mwen m avè w. M pa fout pi gran pase w, m pa pi malfektè pase w. Ah, ok. Kote w pase pou pastè sa? Ah. Gad jan dash la, gad jan dash la bobe nan sa. M byen manyen tou men. Bomboclaat. Ou serye la? An ou tan m ap dòmi ou wè? Mwen pase cheri. Ben ok. Ah, tout bagay ok. Sèlman m pa ka sispann panse avè w. Tout sa m ap fè se ou, se ou, se ou. Kòmsi ou pran tout tèt mwen. Mwen se m gon pipi la wi cheri fò m ta fò m ta. Bon, bon, aji byen la. M ap tann ou. Mwen prese paske ou konnen m pa ka fè tan san ou. Bon la w ap leve la ou gentan ap manke. M pral la pito. Va. Fanm sa fin pran tèt mwen nèt wi mesye, kaka. Sa dous wi men. M byen manyen l tou. Wi. Wi. Yes. Ti pwason. Ti pwason sa fout gen yon kòb ti pwason. On bon nouvèl m pote ba ou la wi. Bon nouvèl ti pwason, ki bon nouvèl ou gen pou pot pou mwen? Bon kounye e mwen e mwen tou pote nouvèl pou ou. Ou fache a. M deja nan gè a nèg isi. M pa nan kole bouda a okenn nèg isi ankò. Ti pwason m ap tande w wi ti pwason. Ou pa tande sa k ap pase nan zòn nan? Sa k ap pase ti pwason e pou w di m wi ti pwason. Ou pa tande pastè a mouri? Pastè a mouri, m te gentan pran nouvèl la deja wi. Bon, bon, gon lòt bagay ou pa konnen. Eksplike m ti pwason, e Ti Kanjo avèk tout frè l la ap prepare pou y al leve zonbi pastè a. Ti pwason men nouvèl sa pot pou mwen. Mèsi pitit mwen paske ou pot nouvèl la pou mwen. Sa w gen cheri? E pa la m sot a tout pye tou pa. Ah, la te yon ti jan bouye m te pase pa lòt bò. Pou sa w oblije sote a? M oblije oh cheri, imajine w te fè devan m epi ou pa dèyè m konsa, epi dat m ap rele w la pa dat. Sote pou sa cheri. Konnen la te yon ti jan bay m pa ka bese. Li al pase lòt bò. M ba w se kèk nèg ki gentan pral avè w la. M gentan m gentan ba la. Non cheri, bay pou sa. Ouf. Tèlman fatige. Bebe, dimanch m gon sipriz pou ou. E vre? Sèlman met rad sou ou epi n ap pase pran. Ebyen ok, w ap rele m nan telefòn, sonje m di w. M pa bezwen nan telefòn, m ap di w lè a epi mete w prè. Cheri, sonje m di w anvan w al lakay mwen fò w rele m. Ok, m ap eseye fè sa. Men si telefòn mwen gate. Non, telefòn mwen p ap gate. Kòman pou telefòn mwen gate? Se ou k ap sèvi avè l. Se ou k konnen. Ok cheri, mwen menm m di w lè w pral lakay mwen rele m anvan. Ou kite m abiye. Ti pwason nou wè nan zòn isi a ti pwason. Te mèt se mwen ki te tchwe zonbi a, te mèt se pa mwen ki te tchwe l. Pa nèg sa yo menm. Nèg sa yo deja anfas mwen ti pwason. Men sa w pa ka leve zonbi a, si gen pou leve zonbi a, mwen k ap leve zonbi a. Men e sa fè m pot nouvèl la pou ou, m gentan konn sa. Men nèg yo ap prepare pou y al leve zonbi anvan w. Ti pwason, kwè nan mwen ti pwason. Nèg yo pa ka leve zonbi sa avan m menm ti pwason. Deja, m te kwaze avèk ti malfèktè Mali a. T ap pale bagay, m te leve yon ti zonbi bagay. Fò m di sa ti pwason. Misye anfas mwen kounya la, misye ak tout frè l la. Prepare pou nèg sa yo la. Men ton, m tou pot bon nouvèl pou ou. M fò jere m tou wi. Ti pwason m ap jere w ti pwason. Nan semèn nan kanmenm m ap lage yon bagay nan men w. Sèlman ti pwason. Wè nan lè w ap pran, m konnen e pa sèl pou mwen w ap fè l non. Nan lè w ap pran pontane konsa ti pwason. Sèlman m bat pou nèg sa yo pa fè w rete. Non m pa pou pontane pou nèg yo. Wè lè w prale la. Fò w al yon jan pou pa kite nèg sa yo kwaze avè w pou konn se kote m te vin ti pwason. Paske nèg sa yo yon fason ti pwason. M pa. Nèg sa yo, se dyab ki fè pou yo, mwen menm se mwen ki fè a pwòp pwent mwen ti pwason. Kanjo mwen fò m ta tou blakawout misye lakay li a wi. Malik, nou poko ka fè bagay la konsa non Malik. Papa fèk tonbe pidi, kounya ou pral pran pitit la, hein? Malik, menm lè w se malfektè tou Malik, fò w gon jan pou w jere malfektè a, hein? Fò w gon jan pou w jere. Kanjo mwen fò ri fò ret kanpe. Ou gentan konn kote w ap antre. Fò w yon ti jan met yon pye devan. Aranje kò ti Kanjo mwen, m pa konn nan. Ou cho, ou cho devan bann nan. Konn sa, se paske m konnen w gen ponyèt wi. Men ti gason, mèsi kanmenm pou nouvèl la, hein. Paske m pap tou mize sou sa la non, m ap tou leve ale. Fò m al leve zonbi pa pè avan. Ton Rose m ale wi. E pa yon pwoblèm ti gason. Nan semèn nan w a pase tcheke m. Nan semèn nan m ap tcheke w. M a kite yon 50 mil pou ou. Ok. Ou nèk kraze m. Li bon wi. Gen afè l rete la li bon men sèlman tripotay. Si m al, si se tout sekrè m al vann li la, se nèg kraze m l ap vann mwen avè nèg sa yo. Mwen kanmenm. Banm tou. Banm tou ale. Banm tou ale. Paske m tande lè Maya ti Kanjo sa ap banm twòp pwoblèm nan zòn nan. Sof ke si granmoun nan pa la, mwen kraze l. Oh, kote misye prale Kanjo min ni nan fon konsa? Epi tou, sa k nan men misye la tou? Kote w pral la? E pase nou pase wè w wi. Nou konnen papa w mouri. Papa w gen kèlke semèn antere la. Sa vle di nou pase wè w pou n konn kijan w ye. Tonton w lan pa pase wè w? Li te pase kote m la. Men li di pou m al lakay li, men m anvi ale, m pa anvi ale. E, apa nou vin kot misye Kanjo, misye pa menm salye nou menm. Timoun pa respekte granmoun nan bouk isi ankò. Mali, Mali, ki Mali fon poze. Nèg la fèk gen papa l mouri, fòk gen pitye pou nèg la tou. Fòk ou gen pitye pou nèg la. Mwen menm Kanjo e koul cho l kwit wi Kanjo mwen m pa nan kaka. Mali, ki kote w ye la Mali? Ki kote w ye la? Hein? E pa lakay ou ye la non? M anba drapo m Kanjo, m anba drapo m, ou pa ka ap di ki kote m ye. Mali fon pe djòl ou kite m pale a piti a. Nou konnen papa w mouri nou pase wè w, kòm ou di tonton w lan te pase wè w. Hein, sa w wè si w al rete lakay tonton w lan pito paske ou di m li di w pou w al ret lakay li. Non, m anvi ale, m pa anvi ale, men m poko pral rete. Non, Kanjo, mwen al ret kay tonton misye a pa revyen avè m. E vye bagay sa k nan men w nan, kote w pral avè l? On bibit nan men l la, kote w pral a bagay sa? Sa papa m te di depi m mouri pou m al mete sou kav la pou li. Ki bò l di w pral mete l? Sou kav la. Kanjo, Kanjo. La grenn dan ankò wi. La grenn dan se kòmsi e. A fèmen do Kanjo. Wè misye soti pou l ba nou deren Kanjo. Kanjo, mwen m ap fout blackout misye, m pap kite l a la bib la non mwen. Mali, Mali, men sa n ap fè. N ap kite misye a la bib la, n ap swiv li, epi, depi l depoze bib la, n ap kouri al pran l. Epi, si n kite pastè jwenn bib sa, hein, nou mouri wi. Nou pap ka fè anyen nan bouk la non. Kanjo, e an tou blackout nèg la Kanjo monchè. Nou pa ka fout tou kouri touye nèg la konsa. Papa nèg la fèk mouri w ap fout touye konsa, hein, hein. Lè w fout touye moun nan zòn nan pidi, pidi, pidi konsa, ou pa fout sispèk. Fout mouri. Ey, gade, men. Men sa n ap fè. Ou mèt al a bib la, al depoze bib la ba li, epi nou pral lakay la, nou pral jere yon bagay. Nou. Bon cheri, sa w pral fè pita la? M poko konnen sa m ap fè non. M gen plan m fè kèk bagay. E ou k te fè, gad kote l vin kidnape a, e ou k te fè sa, e? Kounye a w pran pretès. E vin a pitit moun yo la, vin bagay. E sa k fè lè mwen avèk Dosima t ap pale avèk ti dam nan pa t ka ban m tan an? Gad lè je chèch la, gad jan l vin chita nan fouk li la. Kòmsi bagay yo rele soumoun nan. Ou pi soumoun, ou pi soumoun, ou pi soumoun. Avè w. Avè w. M pa konn chi sal la non men. Ou menm ou pran pòz ou pa konnen mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Ou pran pòz ou pa konnen an. Ou pran pòz ou pa konnen m nan, men mwen. Men mwen. Ou pran pòz ou pa konnen m nan. Misye, wè. M pa pè w non, m pa pè w non. Ou pa pè m? M pa pè w non. Ou pi gwo nèg pase m men m pa pè w. M avè w. Sa w te fè talè la, refè l ankò sèlman. Woy. A? Mande Bondye kou m fin viv m mouri la, refè l ankò. A? A? M pa manyen pitit moun yo bay, men sa pa fè m bon non. Li pa pwòp. Li pa fè m bon non. Men, manzè pa gen gou. Pa manje tou, papa. Manzè pa gen gou. Ou leve men sou, ok, mwen ado si m ap kwaze avè w. Manzè pa gen gou. Nou fè kounya, sou ki fè kounya. Manzè pa gen gou tou non. Li pa gen gou kisa? Li pa gen gou kisa? Egare a. Li pa gen gou kisa? E vye ou menm la l pran. Ou menm pou l te pran? Ou menm. M ba sòt la, m pa pi fre pase w. On bo ti gason tankou m li pa pran m la la la. A fout kenbe nan tèt li tankou se ba yo jwenn. Wè, ou pa wè, ou pa wè. E pa fè pa konsa konde papa. Pa fè pa sa konde. Gade, gad sa l al pran. Pa fè pa sa konde. Pa jwèt nan figi m non. Ou pa ka retire l. Pa jwèt nan figi m non. Ou pa ka retire l. M ka retire l wi. Ou pa ka wè men ou pa ka retire l. Pa jwèt nan figi m di w. Pa jwèt nan figi m non. Chèt li pa mèsi la frè. Wi, man sa gen grenn dan, li genlè fè maladi grenn dan. Ou konn de dan moun jòn kan jwe konsa wi. Enben m pa prete nou non. M brase. Enben fè pridan wi. Depi moun pa renmen bwose Kandjo, yo toujou ap griyen dan yo wi. Ou mèt ale, pa bal tout moun sa, pa bal tout moun sa. Gade, ou mèt ale tande, n ap pase pa dèyè kay la epi pou n ka ale. Ou tande? Wi. Enben oke. Enben ou ta fout kite l ale Kandjo. Pouse m ankò, pouse m ankò, pouse m ankò. Ok. Kote moun ya avè m ap fè fèt ou. M pè w? M pa pè w non. Enben ok. M pa pè w non. M pa pè w non. Enben eskize men, wè. E sa k fè vye katye sa menm la. Cheri, dezole m pa tout la ankò non. M ap tou ale. An m prale menm, m tou ale. Papa, konnen mwen te gen sèl premye pitit ou, li te di depi an kote mwen, ou te gen jan di m sa, ou te di depi m mouri, li di m met Bib la la. Li di m met li. Hey fout! Nou kaka! Mari djòb mwen pa rete. Mari, Mari, Mari fout tann mwen Mari. Mari, Mari! Bon, vin kote w jodi a la. Pou ban m pasaj pou m leve ti zonbi sa. Se pa ti zonbi non, paske konba pastè sa e pa ti konba l ye non. Paske Mari kiyès ki touye l. Men, e pa de lòt nèg k ap fè aksyon an. Se Maldi, Ti Kandjo. E nèg sa yo ki pi gwo malfèktè nan zòn nan. M p ap ba yo chans menm pou yo gentan vin leve zonbi pastè a menm. Mwen k pou leve l avan l. Gade, tèlman w te swaf. Ou pran tout lèt nan gwòg dan w. Kraze m te chache papa pou ban m pasaj. Non, pa ka mache non Mali. Kandjo fò e pase m. M ap mache la Kandjo e pa mwen k ap mache non. Eben Mali, m kwè nou rive wi. Nou rive. Ouch. Oh papa, nou pran kou. E kou nou pran ki fè nou vin la jodi a. Nou pran kou. Mali pale avè l, rele li, ou gentan konn kisa pou fè pou rele l. Epi m dèyè a m ap swiv. Ouch! Mwen Mali tonnè kraze m mwen. Si l pa ban m pou ki rezon m pran tout kou sa mwen, m ap fout kite wi. M ap kite. Kanjo fèmen dan w kite m pale a lwa. Mèt plakata. Kote w chita. Sou tèt bouda Bondye. Jan pwofèt yo konn di l la. Jodi a la mèt plakata nou vin adrese w. Paske gon ti vakabon yo bay pou Ev. Li frekan anpil. Li frekan anpil, li tèlman frekan, li oze nou l fè nou tonbe atè. Wi. Mwen tonnè kraze m depi w pa degaje w pou moute tè. Pou pale avè nou, tonnè kraze m mwen m ap fout kite. M ap fout kite mwen menm. Kounya mèt plakata kareman Wave pran nou, li frape nou atè mèt plakata. E m konnen w t ap asiste tout bagay sa yo. Kiyès ki manje pou mwen isi? Rele pastè a ba mwen. Sa e tonm sa ki fè. An favè de bawon la m vini mande l gras pou m fin leve pastè. M jete 3 de gout kleren devan w pou ban m pasaj. Pastè, degaje w pou moute. Pastè! Pastè Joe! Pastè Joe! Oh! La pastè pa moute. Oh, sa k ap pase isi? A rele yon dezyèm fwa ankò. Fò l moute. Tonnè kraze m pastè. Pastè Joe! Pastè Joe!